Depi w ap viv nan lamas, nenpòt ki lè l ye grenadye alaso. Estimator 003, nou pral pale de Toby Anbakè. Vrè non atis la se Owens Martinez Favard, li ne a Pòtoprens le 3 novanm 1990 a lopital Asile Français. 3 ane pli ta, akoz ke son pè, Mesye Jean Sylvestre Favard, manm dè Fòs Ame Dayiti a lepòk, a ete transfere o Kap Ayisyen dan le kad de sè sèvis militè. Apre sa, misye rantre nan vil Okap, ki se vil natal manman misye, ki se Madam Elizabeth Louis, epi misye pral kòmanse vi nèg Okap la, Anbakè nigga. Premye pwojè misye fèt an 2012, se li ki fè anpil moun rekonèt misye ki se Yo di m pa ka zanmi fi. Rèd rèd. Tande yon ekstrè guys. Yo pa vle m pale a medam yo, yo di m twò atiran. O si m ta vle fon li serye m tap gen nenpòt 3 tiran. O m renmen fi Mizik sa guys, Okap, epòk la, tout Okap t ap viv tan mizik misye ap vini, bèl vibe, peyi a konn misye. Apre sa misye gen youn nan mizik misye, yon featuring, yon kolaborasyon misye fè ansanm avèk Wendyy, Traka mesye. Mizik sa te fè pale anpil nan epòk la, ki rele se Manipilasyon. Misye ansanm ak Wendyy, bèl kolaborasyon, 2 atis yo epòk la te an vòg. Ebyen nèg yo pral byen travay, anpil frap pral tire epi bèl travay, bèl pwojè, epi peyi a pral souke. N ap pati pou 2018, misye pral soti yon bèl bout pwojè ansanm ak Vanessa ki se Sa Plis Ke Love pou anonse albòm Migrasyon misye a. Tout peyi a, misye te kouvri tout peyi a. Pa bezwen mil pawòl, ni twòp literati. Men lis, men playlist ki te nan albòm Migrasyon. Sa Plis Ke Love, Dyaman, Se ou m vle, Sa Plis Ke Love, Lè w manyen m, Renmen moun ki renmen w. Mizik sa yo te frape tout peyi a guys. Epi misye pral kontinye frape toujou rèd rèd. Aprè sa misye fon feat ansanm avèk Mechans-T, Tout lide m di m. Ann tande. Tout lide m di m se 3000 goud la w ap tann pou fon bon komès. Tout lide m di m si w anfas ou son pede, wi nou rèd pa plede. Tout lide m di m se mennaj ou k ap rele pou l depoze CV. Tout lide m di m depi nou on kote tout lòt nèg kraze. Yeah guys. Apre sa misye pral soti yon mizik ke m renmen anpil. San regrè. Mizik sa frape men. Anba kè wi. Lè w santi w ap pèdi chaj, nan liv ou w ap pèdi paj. Menm kilòt li chanje size, telefòn nan la men l san mesaj. Epi wout la kontinye guys. Epi wout la kontinye. Anpil love. Donk jodi a mwen vin prezante nou yon nouvo pwojè atis la pral soti. Pou nouvo pwojè atis la, l ap soti le 15 out. An 2 vèsyon. Nothing to lose till nothing to lose. Rap. Fanatik Anbakè yo, nou tout pwal sipòte rapè prefere nou ki se Toby nan pwojè li a. Gen anpil atis k ap soti pwojè, gen Baky ki pral soti pwojè byento 12 septanm. E Toby gentan soti pa l la avan. E etchenmay la, nan moman an la gen anpil konkirans. Donk chak nèg ap moutre tay kout plim yo. Nou pral sipòte atis pa nou an, tout moun Okap kanpe la. Le jou n ta tande voice sa, se ke n ap gen yon ide de dat soti album nan. La, Toby gen dwa panse blogè yo pral bòykote l. Antouka Toby, nèg Okap ansanm avè w ti gason, anbakè!